Ou wè m pral elimine TikTok mwen. M pral elimine TikTok mwen, m pral fèmen Instagram mwen pou on mwa. Pou m wè si nou pap bliye bay Paulette sa. M pral elimine TikTok mwen, m pral fèmen tout afè m, m wè si nou pap kite m anrepo. M ap wè. Lè nou pa wè m, m a wè a kiyès nou pral rele Paulette. M a wè kisa nou pral fè. M konnen nan pwèl mwen la Paulette, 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 Paulette. E kòmsi Paulette la te konn vòlè, e kòmsi Paulette la se yon defo. Kisa k genyen? M pa byen non cheri, m pa byen. M twomatize avèk bagay sa yo kole nan pwèl mwen, Paulette, Paulette, Paulette tout lasent jounen, Paulette, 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 kisa? Non m se Djoulie. Si w pa vle rele m Djoulie, rele m The Queen of Rabòday. Nou vin la nan pwèl mwen, Paulette, Paulette, Paulette. Èske nou te ban m non an? Èske nou menm ki te ban mwen l? Non, e pa nou ki te ban mwen l. Nou kole l la nan.